Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave, jodi a m tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou men. Anvan m kòmanse videyo a, si se premye fwa w gade videyo m yo, m ap di w byenvini sou channel la. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne a. Epi tou m ap di Jwaye Sen Valanten ansanm avèk tout moun k ap gade videyo an. Jodi a se yon gran, gran, gran jou li ye pou tout moun ki ap viv men, menm ke ou gen yon moun nan vi w, menm ke ou pa gen yon moun nan vi w, so jodi a se yon gran jou li ye paske jodi a se Sen Valanten men. Ya, m ap jis fè ti vlog sa pou mwen kapab montre nou kòman ke mwen menm ansanm avèk Anne n ap pase Sen Valanten nou. Kounya la mwen prale pick up Anne e nou pral soti. Mwen gen kèk kado dèyè an la pou li tou. Mwen pral surprise li ansanm avèk kado sa yo men. Li gentan ap bagay telefòn mwen ap rele m di m vini, vini, vini. So, yeah guys, li gentan ap ekri m pou l di m vini men. Baby, si w wè m poko vini, se pa fòt mwen, se paske m t ap ranje bagay sa yo pou ou, avèk m t ap kòmanse videyo an men. So, yeah, jan m di w lan men, jodi an se yon gran jou li ye. Menm ke ou gon moun nan lavi w, menm ke ou pa gon moun nan lavi w, pataje jou sa ansanm avèk yon moun, di yon moun ou renmen li, di tout moun ou wè nan sou wout ou, pase yon jwaye Sen Valanten. Yeah man, so, m pral dèyè Anne, apre sa nou pral soti, nou pral nan restoran. Apre sa, m pa konnen kisa ke nou pral fè jodi ankò, but nou prale guys, m espere ke nou enjoy ti vlog sa. So, mwen pral pick up Anne, n ap kwaze lè mwen fin pick up li. Is it closed? Baby, fèmen je w. It's closed. No, it's not. Baby, fèmen je w. Oh my goodness. Èske je w fèmen? Baby. Ok. Hold on, hold on. Je w fèmen? Baby, hurry up. Oh, wow, you look beautiful. Do you like my long dress? I love you. I love you too. Happy Valentine. Happy Valentine's Day. Okay, you can open it. Open the back. Oh my gosh. I can't reach. You're gonna break it. They're beautiful. Don't go crazy on me when I eat my chocolate. Huh? Don't go crazy when I eat my chocolate. They're all for you, baby. You wanna see my dress now? Of course I wanna see your dress. No. Can you see it at your house? Why? I wanna see it now. Okay, fine. You don't wanna show it to me? No. Why? Men Anne pa vle retire rad sou rad la pou m kapab wè l. Oh my goodness. 'Cause it's gonna look better when I'm at your house. You can't even see nothing right now, baby. I do see it. You look so good. Okay, let's go. You didn't even look at them. I want when I'm at your house. It's comfy in here. It's comfy. Oh my gosh, I didn't see these. I was looking at these because this is all red and this side is pink. Okay, hold on. Let me get you this one. This one you'll like it. I don't like it. I love it. You said you will like it. I love that. Okay, let's go to your house. Plume time. What? Let's go. Where's my gift? I didn't buy you anything. What? Oh, where's my gift? M pa achte anyen pou ou, babe. Yeah. Thank you. Why are we doing everything in the car? What is it? Open it. Can I guess? Yeah. It's You should put it in the back of the car. I can put it in the back of my car. I can't open it, babe. Babe, you're wasting my plume time. I can't open it. Kraze l non. Baby. Aww. What? Shake it. Shake it. Baby, it's beautiful. Let me see. Show my camera. How did you do that? Guys, ban m montre nou. Si nou pa wè byen, sa se foto mwen ansanm avèk Anne ki anndan li. Thank you, baby. And when you shake it, it has little hearts in it. It's beautiful. Okay, let's go, baby. Am I gonna break anything? I hope not. Where are you going? I need to see how I look in it. The flowers? My flowers are beautiful. How about the ones in the car? Oh, we should play a game. What game? I love them too. Yeah. You already know I'm gonna make this as a decoration. You're gonna give it back. You got what you wanted? Ou kontan kounya? Hein? No. M pa kontan menm non, babe. Oh yes, thank you. Baby. Smell me. It smells so good. Oh, yay. Babe, you spoiling me. Flower, glass vase. So I could put the flower in the car. The flower you gave me in the car. You open it. You didn't even see what it is. It says it. Ouvè pou ka wè sa k ladan, baby. Be careful. Oh, this is cute. So it doesn't break. Oh, this is not a flower case. This is a decoration case. Baby. Oh, wow. Let me show you. Oh. You can put your picture in it. This is really, really, really cute. Oh, wow. Let me see it. You like it? I love it. My mom gave it to me for Christmas. It smells so good. M pa ka bo nan bouch? Hein? Hein? Give me some. Alright guys, so What was that? I don't know, you tell me. So, kounya la nou resi pral ale nan restoran apre yon milyè de tan. Nou resi pral ale, man. So, Anne sot chanje li, rad Anne nan diferan, e pa menm rad sa ki te sou li. You ready, baby? You look so good. Ou va di moun yo Joyeux Saint Valentin, non? Happy Valentine's Day! Joyeux Saint Valentin! Fè kont ti plimen nou. Baby, why you keep saying this thing? Cause Valentine's Day is fèt plimen. Baby, there's kid watching this. What do kids know about Valentine's? They only know about little chocolates and everything. So yeah, what the fuck? I don't need two camera. So yeah, guys, nou pral ale kounya la, man. Rete gade. Red bag. It's right here, baby. Lè Anne desann machin nan, m ap montre nou abiman Anne nan ansanm avèk abiman pa m nan. Yeah, guys, so nou pral ale, man. Jan m di w lan, jodi an, se fèt Sen Valenten. Se fèt lanmou, man, pataje lanmou ansanm avèk yon lòt moun, ansanm avèk yon moun nou renmen. Menm jan avèk bebe m nan, menm ke l pa vle bo m. Ah. Pa kriye. Yeah, guys, so n ap kwaze talè, man. I love his hair. What's up? You ready, baby? Oh my gosh, you better, What? You better take that off. Why? I was like, oh my gosh, I love this hair. I was doing makeup. So, You better take this off. Alright, guys, so nou rive nan restoran kounya la, nou pral antre. Ann fè tout wout lan e danse l ap danse, epi tou mwen t ap kondwi. So nou pral manje kounya. M espere ke vant ou ap ka manje, wi. Of course, bon, m t ap danse, m t ap fè spò. Ou t ap fè spò? Alright, so nou pral antre kounya la, nou pral manje. N ap kwaze apre sa, guys. Okay, baby. Baby, baby, no. Just doing a video of your outfit. You look so good. Alright, guys, so okay, guys, nou rive kounya la, men kote nou prale, an. Men Annie deyò an, l ap fè model. You look so good, baby. Ou bèl, wi. Ah, bon, m met kamera la pou nou kapab wè mwen menm. Ah, m pa konnen si nou wè mwen byen, but sa se mwen menm. Ansanm avèk Annie. So, nou pral antre, man. Baby, you ready? Yeah. Love you. My nose. Kiss. Okay. But it's cold. Okay. Do I have my phone? Do you? I'm looking at you. Thank you so much. Huh? This is perfect. You look good. Alright guys, so nou anndan kounya la, n ap chwazi, n ap gade meni an pou n kapab wè kisa l pral manje. M ap pran tout. Si gentan santi sa, wi. So yeah guys, nou pral chwazi manje apre sa, n ap tounen lè n gen manje a. It's beautiful. Kote w jwenn bèl bwat sa? Huh? Kote w jwenn bèl bwat sa? My baby give it to me. Ouvè l ban m wè. Oh, it's pretty. I know. Ou pa gentan fin manje tou? E ba w kòmanse avè l? Bon, m poko menm goute l menm, m prè. M prè. W ap gaye. Hein? W ap gaye. E pa vre, baby. Gade, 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 gade. E ba w. Alright guys, so nou still ap tann manje a toujou, man. What are you gonna eat first? My food. Huh? My food. You mean the chocolate? No, yeah, which one are you gonna eat first? I wanna try this one. E sa, sa mwen No. You already eat caramel chocolate. You gotta taste something new, something different. Like, these are new. I never seen these ones before. That's like raspberry. Yeah, you gonna taste it. Okay, m ap pran sa. Look. Li bèl vre. Okay, where's the food, babe? M pa konnen, baby. Ou pa grangou? Ou grangou? I don't think you are. Si m pa manje sa, m nan manje deja. Manje l non, e pa pou ou li ye. I'm waiting for food. Ou pa grangou? Are you still filming? Yes. Subscribe to my channel. Abòne avèk channel mwen. M pral fè yon videyo kreyòl. Kòman channel ou an rele? Huh? Kòman channel ou an rele? Anne Claire Suze. Are you filming? Yes, baby, I am. M pral fè yon videyo an kreyòl. M ap melanje l anglè, ok? Ok guys, so nou jwenn manje a kounya la, nou pral manje. Anvan nou pral manje, nou pral priye, apre sa pou nou ka manje. So, m pran pasta, spaghetti ansanm avèk poul, avèk chicken, I mean, avèk shrimp. Epi tou, kisa w jwenn, baby? Macaroni and cheese, salmon and fries. Sa e pwason sa, epi tou sa e Pòmdetè. Pòmdetè. Yeah, so nou pral priye, guys, apre sa nou pral manje. Where's your food? I don't know. Fotograf ou vin fè happy. You going in. The food look good. Ou pa manje. Ou pa manje. Okay. My stomach is coming out. You want some more? My stomach is coming out. Guys, men Anne pa ka manje ankò, wi. Ou pa ko menm manje, vant ou plen? Vant lan kòmanse ap soti. Ou pa menm manje anyen menm, non? Ou wè, pou l devan moun, li pa ka manje, but pou l lakay la. Huh? La sa. Kote w pran lan sa? Don't tell me you put a video already. I don't know. M pa konn si m te gentan pran l, but yeah guys, so nou fin manje kounya la men nou pral ale. Ann ap mande èske l ka al lakay li ak glas sa. So yeah guys, n ap kwaze apre sa pou nou ka mete fen nan videyo a. Love you. No. That's a different gym. Alright guys, so nou fini kounya la, nou prale lakay nou. Nou prale lakay nou. Sa se manje Ann wi, pa gen manje pou mwen. Tou lè de pou Ann, ok? M pa gen youn la, m pa gen, m pa gen nan, nan, nan. Baby, it's unlocked. You cold? Oh my gosh. Oh my goodness. Oh my gosh. What the fuck? Alright guys, so nou prale lakay nou kounya la. Ou gade fredi. Oh my God. Fredi a frèt. Why does it have to be cold today? No. Yeah guys, so se la ke n ap mete fen nan videyo an. M ap di w mèsi paske w te gade. Nou prale lakay nou kounya la men. Nou soti manje. Baby, happy Valentine's Day again. I love you so much. Me most. So, yeah guys, n ap di w mèsi paske w te gade videyo an. Si w poko abòne, pa neglije abòne. Pa neglije ale follow nou tou lè de an sou Instagram, w ap wè Instagram nou. Li devan nou an la guys, gade. Lè n monte machin nan, chache l ap chache, m pa konn sa l ap chache. Abòne avèk channel mwen an, mwen pral fè yon videyo an chante lave lè a. Sa mwen te danse a, men, sa gen la. Nothing. Sa mwen te danse sou Instagram nan, so, anpil moun mande l an kreyòl, so mwen m ap fè l an anglè avèk kreyòl. Sa mwen pa ka di an kreyòl yo, m ap just di l an anglè. Yeah, yeah. Yeah guys, so si w poko follow nou, jan m di w lan, pa neglije ale follow nou sou Instagram, ale abòne ansanm avèk channel Ann nan, w ap wè lyen an nan deskripsyon an. Epi tou, yeah man, n ap di w mèsi paske w te gade. Joyeux Saint-Valentin ansanm avèk tout moun yo men. Joyeux Saint-Valentin ansanm avèk ou menm, menm ke w pa gon moun nan lavi w, but Bondye avè w. Ah, sa Ann di. You're not giving me a kiss? Pa janm pa kriye. Un ti bo. Un ti bo. Mwah. Yeah guys, so m ale menm. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Bye!